Baby. Manman. Manman, non, pa manman. Ou sonje m te di w konsa m te gen pou m te pran yon sèvant? Etan done ke se Deni ou te fè, ou pa t gentan wè l, m vin prezante l. Li genlè timid. Non, pa vrèman. Vin non. Avanse non, sa w gen la? Pa gen anyen non. Poukisa w ap gade dèyè la? Non, m ap gade w wi. E cheri, m ap prezante li se Jezila. Ou gentan fè, ou gentan konnen l byen? Wi, li gentan ap travay wi, li gentan kòmanse wi. Ah! Li ka rele bare vòlèz nan kay la. Li se Jezila. Jezila se Patrick men ou ka rele l Mesye Patrick. Ou ka rele jan. Kòman? Non, m di dakò. Ok. Anchante, Mesye Patrick. Aprè sa anfòm ou? Wi, m anfòm wi. Sa vle di ou gentan goute men l la, e kòman li anfòm? M poko goute men l non, e jodi a l ap fè manje. Li poko fè manje? Jodi a l ap fè manje. Ok. Dakò. Ou fòt? Mwen wi. Ou si? Wi. Antouka, m kontan rekonèt ou, Mesye Patrick. Dakò. Ok. Ben m mèt ale, madanm? Wi, ou ka ale, wi. Dakò. Dakò. Sa w panse, cheri? Se pa mal, non. Ok. Kòman l pa mal la? Kòman l pa mal la? Li pa ebyen, bon, nou te pran, nou te dwe pran moun lèd la ki pa pwòp. Antouka, li byen prezantab. Ou gentan wè nan bote li? Non, nou pa rive jis la. Ok. Manje ou menm? M poko fè sa. E ou menm? Kilè w ap fè sa? Talè konsa. Sèvant lan pral fè manje. Ki manje l pral fè? Bon, m konnen. M te di l pou l al nan mache. M te gentan di l sa pou l achte deja. Ok. Ann al manje m anndan. Ah, wè kòman sa bagay sa? Mezanmi, Sa k pase? Ki bò w la, sè m? E, yon travay m fenk jwenn, madanm. Epi vwala ke madanm nan voye m sitiyasyon bagay pou regle. On jèn travay la. Wi, sè m. Ah, bon, anfèt, m pa twò kontan non. M gen lenpresyon m se dènye moun k ap konn sa antanke zanmi. Men non, nou pa twò pale sè dènye tan. Apre sa, sa w regle? M wè gwo gwo manman. Sa k pase? M prefere pa pale. Sa w chita ap fè la? Moun ki mete m chita. M pran chita kote w la, menm ke yo voye m pitit. Wi, sè m. Sa k fè m pa wè w konsa? E sa k fè w pa wè m? M jwenn yon ti degaje. Ou konnen m al travay bonè, m antre byen ta. E sa k fè w pa wè m, madanm? An pasan, ban m nouvèl e zanmi w lan non. Sa k te gen pwoblèm nan relasyon l lan? Sa k te marye a, sè m? Ah, bon, kounye a tout bagay prale mye pou li. Oh, sa k fè sa? Ah, nèg la chanje ansanm avè l, epi li kòmanse vire sou kò l. M vrèman kontan pou li. Oh, e pa nèg m pral pran an? Padon? Non, m mande e pa nèg ki t ap ba l, ki t ap ba l pwoblèm nan, nèg ki te toujou nan pwoblèm nan. Mwen. Sista, sa w kanpe ap fè la? Sa w renmen kanpe la? Ah, m konnen. On bagay m ap regle wi. Alò sa anfòm? Oh wi, wi mèsi. Ooh, sista m gon bagay pou m di w. Kè m tèlman kontan la, ou ka remake sa. Ou sot bwè kèk siwo myèl? Non, sa plis ke siwo myèl. Yèswa, mari m ban m bon sèvis. Kiyès ou di? Mari m, yèswa l ban m bon sèvis. Sa k pase? Yèswa, m pa konn si w te tande nou paske yèswa m te tèlman fè ri, sista. Non, bon kay la e pou nou l ye. Anpeche moun dòmi, kòmsi se sèl nou menm ki ret nan kay la. Sis, yèswa mari m tèlman byen fè l ansanm avè m, se kòmsi se premye fwa n ap fè l. Ou pa ta believe that. Gade, m pa konn kijan pou m eksplike sa, tèlman m santi m alèz. Si zanmi m pa t ban m konsèy sa yo pou m te chanje, sis. M pa t ap janm jwenn bon sèvis sa yo, non. Oh, m kontan sa. Mwen menm, mwen renmen chanjman. Piga yo rale zòrèy li non, ou te di m ou pral rale zòrèy zanmi w lan. M ede l. Antouka, m byen kontan sa. Ok. Men ke m pral pou nou. Men, on dirè w di yon dènye pawòl. Non, mwen di w konsa m renmen sa paske kòmsi lè yon zanmi ap rale yon zòrèy yon lòt, li pi bon. Wi, wi, li pi bon. Wi. Ebyen, kòm ou di mwen prese, m pa konnen kòman menm, kòman travay la ye, kòman ou ap fonksyone, èske w alèz? M alèz wi, tout bagay ap dewoule trè byen, m alèz. Bon, sa k fè m plis alèz toujou, se paske m gentan wè ki jan de moun mesye a ye, m gentan wè kòman l pral fonksyone avè m, tou sa. Ah bon, ebyen, kilè w ap montre m kote w ap travay la, paske e zanmi m ou ye, pafwa m ka pase rann ou vizit. Enben, m pa gen pwoblèm non, n ap ret an kontak. Si moun yo pa pès tou? Non, yo pa pès. Sitou madanm marye a, l pa pès. Dakò. Men m kontan wè w wi sè m. Ah, mwen menm tou. Men n a pale. Kounye a ekri m wi. Wi, m ap ekri w cheri, n a pale. Dakò. Ebyen ale non. Ok. Men mwen menm santi m kontan. Wi, yè swa. Tèlman tande bri sa yo, yo deranje m. Yo tèlman mete m sou pik mwen. Bon, yè swa si m pa kontwole m, m antre nan mitan w ansanm a mari w anndan wi. Kòman w antre nan mitan nou an? E te santi bagay ap bat nan kilòt mwen, se pap, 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 pap. M anvi antre menn, m anvi al goute. Sa gen la? Si mari w pa t manyen m, m t ap manyen l, sa k pase? Ti bagay. An nou de sis. Non. Pa fè jwèt sa avè m, sista. Gade l gentan fache. Adje. Ah, e jwèt cheri, e jwèt. M pa pataje mari m, cheri. Oh non, ou pa ka pataje l. Jan w ap di nèg sa dous, ou pa ka pataje l. Bon, kote bagay la pi bon toujou, kote mari m ban m yon bak chat. Men zen. Sista, bagay sa tèlman bon yè swa. Franchman, m santi m kontan. Se sa m t ap chèche nan mari m nan. Kounye a m jwenn li. M kontan pou ou wi. Kounye a m wè w pa mete dra yo sou ou ankò. Se kale kò. M abiye nòmal kounye a cheri. Ay, m ap met sik sou bonbon. Yes. M pral jere yon bagay anlè a la. Lè m tounen n a fin pale. Ben ale non. Dakò cheri. Dakò. Ap pran plezi. Epi mwen m ap soufri. Devan m ap bat, epi li menm l ap mete sik sou bonbon lòt la anndan. Sa vle di mwen m pa merite sa? Antouka, fò m jere bagay sa. Paske m pa ka ret konsa. Se mwen menm leswa lè m tande y ap rele konsa mwen m ta anvi se mwen l ap fè sa. M ta anvi rele tou. Men kounye a si malgre sa menm ki rete la, l ap rele, mari m tèlman teke m tèlman fè sesi men poze m sesi. Sèl fwa nan mouda l se sa. Bonswa mesye. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Sa w ap fè la pou kò w? Non, yon bagay m ap ret tann, ou konnen m pral sòti kounya la. E ou menm, kote w sot la? Nan mache m soti wi, anfèt. M ap fè yon ti chita kote w la, sa p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m non, men nan mache w soti konsa? Ben wi! M pa bon? Ou t al fè yon bagay nan mache a? Non, pa vrèman. Ou pa renmen jan m abiye a? Non, pa gen anyen non. Ki dwa m pou m pa ta renmen jan w abiye? Men non, m ap travay ansanm avè w, sa ka rive w ban m yon konsèy. Non, ya, mwen pa gen anyen. Dakò, aprè sa ou anfòm? Ya, m trè anfòm wi maten an la. Ok. Sitou pou sòm ou te fè maten an. Ah, m ta di sa tou. An pasan, m felisite w wi. Poukisa? M ka felisite w. Wi, ou ka felisite m, men pou yon rezon. Paske non sèlman ou se yon bèl ti gason epi depi yon moun ap travay avè l, m respekte l. Ya, m renmen sa wi. Non, respè a, ou konnen li, fòk ou bay moun respè. Paske si ou pa bay moun respè, yo pa ka ba ou li. An pasan, yon bon ti manje m pral fè pou ou. Avan w soti, kòm ou di m ou pral soti, m pral fè yon ti manje. Ki manje ou pral fè la? Diri, sòs pwa, legim, m panse ke w ap renmen manje sa. M pa t anvi di sa non, men e prefere m. Youn nan prefere m paske ou konnen m gen plizyè. Ok. Pase m. Mwen santi sa tou. Mèsi. Ou vrèman janti. Mèsi. Sista, kòman w ye? Oh! Kòman w ye, madanm? Kòman w ye la? Sa va, mwen m pa janm tande w. Ah, nou la, ou konnen aktivite. Konsa, konsa, ou ban m kòd lan? Ah, non, non, ou konnen, mezanmi. Anfèt, felisitasyon. Oh, gade cheri. M ap rele sou kò m kounya. M vrèman apresye sa, men anfèt, vrèman aplodi w menm. Kòman sa ye? Kòm mwen e souri, kè w kontan, tout bagay ok. Ou gentan konnen si te gen plenyen, m t ap gentan kontakte w pou m di w sa. Ou pa tande, sèl rezon pou fè w kontakte m. M ta gentan kontakte w. Tout bagay anfòm wi cheri. Di m non, kòman sa ye, kòman sè w ye? Sè m anfòm wi, ou konnen l ap fè pès. Ou pa etone m mande w pou li? Non, m pa etone non. Men gon bagay ki pa fèt. Sa k pase? M on ti jan kòmsi gen dout sou li ansanm avèk mari l. Ah! Cheri, oh! Tande, ou ka pran sa mal, men mwen gen dout sou sa ki serye. Ou gen dout? Kòman ou wè l avèk mari w nan kay la? Kòman ou wè yo fonksyone? Èske ou menm Ok, ban m di w, ban m di w. Kòman ou gen dout la? Ou di ou gen dout. Kòman ou gen dout la? Ke yo ka gen nan yon relasyon, petèt. Pa di sa. Sè m nan se yon sèl defo l genyen, li pès se vre. Men, pati sa pa pou li. Se vre yo toujou di moun pa plede pou moun, men sa vre, kalite, defo sa sè m nan pa genyen lakay li. Dout ou genyen sou li. M panse sè w la ou ka pa konnen l ase byen. Oh, m konn sè m nan ase byen. Si se pou pès, li pès. E ou konnen l nan nivo ke l ka al fè yon moun esplikasyon paske l fè yon bagay ki bon? Wi, m konnen l ka fè yon moun esplikasyon si w fè yon bagay ki pa bon. E si l fè l ki bon tou? Men ou pou di m pa konprann non. Ebyen nan nivo sa, ou poko fin konn sè w. Dènyèman, m ap pase anlè a, li kanpe m, e li kanpe m avèk yon tèl, kòman m te kapab di sa, se yon moun ki te vle fè yon aksyon anfèt. An pasan, madanm ou pa t konn lave pou ou? Li te konn fè sa wi, men sa koz sa? Paske lè m ap lave rad ou yo, mwen wè pifò gate, e anplis de sa tou, yo sal anpil. Non, gen rad m pa mete ankò kòmsi yo pa nan sans mwen ankò. M te fin achte yo apre sa m pa renmen yo. M gen lenpresyon se paske l pa lave souvan, ki fè w mete yo yon kote. M pa ka lave ankò. Paske l pa vrèman renmen lave. Antouka. A kilè w pral fè manje a la? E ale m prale wi, pou m ka prepare bonè pou m ka gentan manje anvan m ale. Kòm jan w te renmen soup la, m panse ke w ap renmen diri an menm tan. Konbyen ou vle m ba w nòt oubyen? Wi. Sur une échelle de 1 à 10, konbyen w ap ban m? M ka ba w 5 devan wi. Oh! Sa va nòt. Non, m ba w 5 devan, lè w fin fè l apre sa m ap ba w rès nòt la. Ou konprann? Byen, dakò. Byen, ok, m ap tann ou. Ben, pa mize non. Non, m p ap pran anpil tan. Paske m ap annik fin pran bagay la. Byen dakò, m ale. M ap tann ou. Li kanpe m, li di m, o poukisa m ap ba w konsèy pou w toujou alèz a mari w, pou sesi, pou sela, o kisa m ye nan relasyon sa. Judith wi. Wè, sè w la, kiyès ankò? Ban m di w ma chérie, Judith ka kapab jalou pa rapò avèk jan l wè m zanmi ansanm avè w. Li ta byen renmen se mwen ki pou ta zanmi l nan pwen sa. Se pou sa, li ka fè w eksplikasyon nan kad sa. Men nan kad sa w di m nan, li vrèman pa moun pou sa. Mwen tèlman pran leson pou dekri sè w la avèk yon tèl sètitid, donk, m gen lenpresyon, bon, m pa swete tou li fè w wont. Jan m di w lan e konsa. Sè m nan pa konsa. Sèlman defo l gen lakay li, li pès. Li jalouz, li pès an menm tan. Men, sa w di m nan, m pa kwè. Ok, bon m pa swete sa deranje w non, jis, men kòm konsèy m se zanmi w, sa m te kapab di w, mete yon ti kontwòl, siveye yo de prè e de lwen, atitid, kòman w fonksyone. M pa oblije mete kontwòl sou sa, paske m gentan konn kiyès ki sè m nan deja chè. Ou konn kiyès ki sè w, ou konn ki, e pou mari w, ou konn kiyès ki mari w. Yeah, m konn kiyès mari m ye, ou wè lè m te gen pwoblèm ansanm avè l la, e ou menm m te rele pou m te jere sa. Tout bagay nan plas yo kounya. Ou konprann? Ebyen, m pa swete di w plis non. Ebyen ok cheri, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou, wi. Kounye a kote w pral la, w ap desann anba lakay ou a? Ebyen, ok, cheri. Kontan, fè pridan, wi. Dakò. Dakò, cheri, m ap ekri w, tande. Ebyen, ok, m ap tann mesaj. Dakò, cheri.